Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade ti videyo sa. Jodi a, se yon kesyon m poze a ni fi ni gason. Kijan relasyon w ye a lajan? M si ke nou tout gen de bòn relasyon ak lajan, paske nou tout renmen lajan, lajan nesesè, lajan endispansab. E lajan si tèlman endispansab, kote w mete lajan, moun pa ka pase la. Ou met lajan nan pòch, ou met labank, ou met nan bous, ou mete lajan toupatou, si tèlman w ta renmen gen yon bòn relasyon a lajan. Si w t ap travay 2 zèdtan, ou pran 4 èdtan, ou pran 6 èdtan, ou pran 8 èdtan, jis pou gen yon atachman a lajan. E si w te nan yon djòb, depi gen posibilite, ou pran 2. W ap chèche relasyon sere ak lajan. Donk, lajan, e sesi pou tout moun, tout moun renmen lajan, pa gen moun ki ka fonksyone san lajan. Pèsòn pa ka di yo ka viv san lajan, lajan li pa priyorite, byen antandi, men li soupè, soupè enpòtan pou tout moun, pou lemonn antye. Donk, ou fè tout sa depan de ou pou gen yon bòn relasyon avèk lajan. Ou sakrifye, pafwa ou gen dòmi, men ou mande 2 djòb. Ou fatige, ou mande 2 zèdtan anplis. Paske ou bezwen de bòn relasyon a lajan. Men èske ou konnen relasyon moun ak moun se menm jan? Spesyalman relasyon amourez. Yo menm jan. Tant ou bezwen pi prè moun nan, ou ba l plis tan. Ou pale avè l pi souvan. Ou ba l plis atansyon. Ou fè tout sa k depan de ou pou pwoteje l. Ou fè tout sa k depan de ou pou li rete bò kote w, pou genyen li nan kè w, nan kay, nan toupatou ou bezwen l. Paske ou bezwen de bòn relasyon avèk li. Donk, li enpòtan pou nou kapab fè ti diferans sa, relasyon nou, menm jan ou wè l, li enpòtan, ou fè tout sa depan de ou, ou sakrifye w pou gen de bòn relasyon avèk lajan, enben se menm jan tou. Si w bezwen yon bòn relasyon ak yon moun, spesyalman moun amourez, se sakrifis. Sakrifis, depi gen lanmou menm jan ou renmen lajan, ou renmen moun nan, w ap fè tout sakrifis, tout sa depan de ou pou ou rann li erez, pou ou rete bò kote l, ba l plis tan, rele l pi souvan, si se yon moun ki pa pre w, rele l pi souvan, dyaloge plis ofiramezi, epi n ap adapte plis. Tout sa w fè pou ganye lajan, pou gen yon bòn relasyon a lajan, fè li pou relasyon ye a, epi n ap wè relasyon an byen mache. Donk se tout ti konsèy sa m te pote pou nou, pataje l, like.